Non pa mwen se Wilclodson Colin. Mwen se yon trader. Anpil moun konnen mwen sou non Coach Poète. Kisa sa vle di yon trader? Sa vle di mwen se yon moun k ap viv de trading. Chak jou Bondye mete, mwen oblije fè lajan pou mwen kapab reponn avèk bezwen mwen. Kòman m fè rive nan pwen sa? Èske m te rete konsa epi mwen vini yon trader? Mwen antre Repiblik Dominikèn an 2018. Destinasyon mwen se te Lababad. Men kote m ta pral bloke isit, apre yon videyo ki t ap pibliye sou rezo sosyo yo, kote nèg Savyen yo t ap manje yon bandi parèy yo lè yo te fin boukannen l. Brèf. Answit, m ta pral rete an Repiblik Dominikèn e se la m ta pral konnen yon seri de kalamite. Premye travay mwen, mwen jwenn, se te yon biren a yon mas yo ban mwen pou m ap koupe mi. Mezanmi nou pa mande mwen, men lajè kòlèt mi yo. E lajè kòlèt mi yo pi gwo ke lestomak mwen, sa vle di m pa bezwen di nou anyen ankò. Mwen pase 3 jou nan travay sa, premye travay mwen isit. Apre 3 jou, yo voye mwen ale, paske fòmann nan te estime ke jan l ap gade ti kòlèt mwen, l ap gade jan m ap koupe mi an, se pa yon bagay ke m abitye fè, li wè ke sa a yo, yo pa sanble avèk mwen oubyen m pa kapab reponn avèk rannman ke li bezwen yo. Chans pou mwen, m te fò nan penti. Depi Ayiti m te konn pentire kay byen. Ebyen, se konsa ke m te vin jwenn kontak yon dominiken ki konn pentire, ki se yon fòmann, oubyen ki se yon maèt, jan ke nou di l lan. Ebyen, mwen te kòmanse ap pentire avèk misye. Pou nou menm, nou kapab panse ke lè m kòmanse pentire ke sitiyasyon ta pral amelyore. Men se kòmsi m te vin pi anpire. M konn rive nan moman m bezwen achte yon galon dlo, m pa ka achte l. M ap travay, mwen pa ka touche. E m p ap janm bliye sa. Mwen te gen yon ti mennaj Ayiti ki rele Johanne. Johanne kite mwen poutèt m pa t ka voye 20 dola ameriken ba li. Paske chak fwa m fin travay, fòmann nan ap woule m. L ap mete m pou demen, apredmen, pou lòt semèn. E pou li menm, li pa janm konprann, li panse se kòb ke m pa vle voye ba li. E eksperyans ke m pral fè an Repiblik Dominikèn pral pwouve m ke yon Ayisyen k ap viv isit Dominikèn, se vre nou kapab manje yon pika pollo, nou kapab manje yon seri de bagay, men se kòmsi se yon esklav degize. Paske kòb y ap ba ou a, m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, nan ki ane ke m ap kapab achte swa yon motosiklèt, motosiklèt ki pi piti, vwa pou m ta achte yon machin? Nan ki ane m ap kapab peye yon kay kote m kapab alèz, m kapab gen yon de chanm a kouche, si moun vin lakay mwen pou moun desann, si moun bezwen ka ouvè frijidè mwen? M te konn ap poze tèt mwen kesyon sa a. Brèf, e denkou, mwen gen yon zanmi mwen ki ta pral pale mwen de kriptomonè. Misye ankouraje m, ankouraje m, ankouraje m. Misye fè konbyen tan? M kòmanse antre nan kriptomonè dè 2020 ki sot pase an la. E dè lò ke mwen te tèlman wè ke se yon bagay ki pwofitab, m ta pral mete tout nanm mwen, m ta pral mete tout fòs mwen pou m fè rechèch, pou m fòme tèt mwen, achte liv, fòme tèt mwen, pran kou. Enben, se konsa ke jounen jodi a, mwen t ap vin sa m ye jounen jodi a. Mwen se yon coach k ap montre moun kòman ke yo kapab fè lajan avèk kriptomonè epi trading futures. Mwen kreye Signal Plus, Signal Plus kreye an 15 mas 2022 ki sot pase la. Signal Plus sot fete 1 an li. Nan lespri m kreye Signal Plus, se apre tout mizè, tout peripesi ke m te wè, m te pase yo. Jounen jodi a, m p ap di yon moun mwen rich, m p ap di yon moun mwen milyonè. Mwen pa ko manyen milyon, men jan sa te ye, se pa menm bagay lan. Mwen kapab peye yon kay, mwen kapab fè reponn avèk bezwen mwen. Men kòm nan vi an se pa sa nou bezwen, nou bezwen sèlman, fòk tout nou, nou tout kapab gen yon lòt rèv, tankou rèv achte yon avyon, achte yon elikoptè prive, achte yon kay, al nan peyi ou vle. N ap kontinye ap lite. Ebyen mwen kreye Signal Bleu se nan lide tout Ayisyen ki vle aprann de trading, nou kapab vin nan trading, nou kapab vin pran kou nan Signal Plus, nou kapab vin trade, nou pran sinyal pou nou kapab avanse. Lòt bagay ankò, fòmasyon sa yo, yo yon ti jan chè. Lè m di yon ti jan chè, lè m gade sou mache ayisyen nan moun k ap montre moun trade, avrèdi montre moun trade byen, Signal Plus se sèl gwoup ki sanse avèk yon ba pri, ki se 200 dola pou spot trading plis 300 dola pou future trading. Nan ka sa a, apre tout masak ke m wè CQR fè, e mwen panse, kèlkeswa gwoup ayisyen ki vle sèvis mwen, nou p ap menm bezwen peye tout kòb sa yo. jan bagay lan di an, pa byen diri, ti wòch goute grès. A chak fwa ke nou genyen yon gwoup de 25 moun, nou bezwen aprann trading futures, m ap annik vini, m ap di nou men ki pri ke n ap peye, n ap bay yon ti kotizasyon, e n ap kapab aprann envesti nan kripto monè, n ap kapab fè kòb, n ap kapab reyisi lavi nou gras avèk telefòn nou, entènèt ki nan men nou, oswa laptop nou. Mwen renmen nou tout. Gon bagay ke m renmen di, pa gen sekrè nan fè kola, se aprann pou nou aprann.